Kakòl, m te deside pase nan wout nasyonal nimewo 3 a. Sètadi nèg ki konnen pa dèyè lè w pase pa Kwadèboukè, ou wè sa m di w la, ou pral pase e pa anndan. M pa t pase nan wout ki gen rapò a Pilbo a, m te yon ti jan pa janm love Pilboro. M pa janm pase nan mòn Pilboro, m pa renmen Pilboro, m pa annafè a Pilboro. Ebyen m pase pa dèyè, yo rele sa mòn Kabrit. Ou desann mòn Kabrit, epi w kòmanse ap jwenn kèk ti vil. Gen de ti vil mwen jwenn ki ase devlope. Men gen de kote m ap pase sou wout nasyonal nimewo 3 a, avan m rive Grand Riviè di Nò, paske se Grand Riviè di Nò pou m al debouche, pou m al tonbe sou lòt wout la pou m ka pase Womewo, ou konnen tout zòn m konnen yo, Limonad, pou n ale kote pak Karakòl la ye. Gen de kote, menm siyal telefòn mwen pa jwenn. Radyo kouvri nan machin nan, radyo a pa bay okenn son. Sètadi pa gen ond radyo rive la. M ap pale de Ayiti sa. Sètadi lè m di w m konn sa k rele Ayiti a, m konn sa k rele Ayiti a. E tout sa yo nan peyi Ayiti a yo ye. Sètadi zòn sa yo, yo tout nan Ayiti a. Paske lè n ap pale Ayiti, gen anpil moun ki konnen se Pòtoprens ki Ayiti a. Pòtoprens pa Ayiti. Pòtoprens se yon pati nan Ayiti. Donk, lefètke m konn sa, mwen pran prekosyon m byen bonè. Mwen di bon, m konseye tout moun, otorite ayisyèn yo, tanpri souple, gade sa nou ka fè depi bonè bonè pou nou defann tèt nou kont kowonaviris. Si kowonaviris lan rive Ayiti, se pa yon danje sèlman l ap ye pou ti malere non. Kowonaviris lan pa konn kanè bank okenn moun. Kowonaviris lan pa konn kanè bank okenn moun. Li pa konn ki moun ki gran nèg, ki moun ki malere. Nou tout se menm nou ye devan viris lan. Mwen di Jeff, Mèseda, monchè m ap pase mesaj la. Menm Jeff kouzen m rele m yon lè m ap pale. Jeff di mezanmi Fernando w ap pale nan Karayib la, dat nèg yo di w lè w rive w pa janm kanpe. M di Jeff m pa t ko fin pase mesaj la kouzen m. Se vre m konn lè a rive, men m oblije kontinye. Pase m konnen jounal Gran Boulva se yon jounal moun tande anpil. Petèt lè m ap pase mesaj la, l a rive nan zòrèy moun pou l rive, y a bouje kò yo. Pase m gen enpresyon lè m te kòmanse pale pawòl la, se sèl mwen ki te nan bit kowonaviris lan. Mizik sa pa t ko gen moun ladan l, ou konprann. Gen lòt bit ki pi byen mache ann Ayiti. Epi m ap pale koze kowonaviris lan, pale l, pale l, pale l, pale l, pale l konsa, pase m konnen ki menas Ayiti fè fas. E lè m vin gen done yo, done yo ban m tèt fè mal. Pou tout moun ki ann Ayiti la, ban m ba nou enfòmasyon an, ki sa l ye. Premye enfòmasyon m ap ba nou an, m ap di nou, Ayiti pa menm ka di si yon moun gen kowonaviris. Èske nou tande sa Fernando Estime di nou an? Ayiti pa gen mwayen pou li di si yon moun gen kowonaviris. Andou Pierre, èske w tande sa m di a? Ayiti, peyi k rele Repiblik Dayiti a, 27 750 kilomèt kare sa, pa gen yon laboratwa ladan l ki ka di èske gen yon moun gen kowonaviris. Sètadi tès la si l fèt ann Ayiti, y ap pran sa yo rele des samples, y ap pran san moun nan, y ap pran enfòmasyon moun nan, y ap oblije voye l Ozetazini bay CDC, ke Ministè Sante Piblik e de la Popilasyon sa yo rele ann Ayiti MSPP gen yon akò avè l depi byen lontan, pou gade pou yo, pou yo wè èske moun sa gen kowonaviris. Sètadi Ayiti Carl Peterson Cenéant pa menm gen kalite pou li di si yon moun gen kowonaviris. Otorite sante piblik ann Ayiti, laboratwa ki responsab koze epidemyoloji ann Ayiti, ka jis fè tchèk la epi pou l voye dosye a aletranje pou moun yo ka voye l bay CDC pou CDC gade si moun sa gen kowonaviris. N ap dakò avè m sa ap pran tan. Ayiti ap kole avèk Etazini. M ap raple nou èpòt nou an depi l 5 è. Pratikman m pa kwè gen vòl ki soti pou al Ozetazini. Dènye vòl ki soti ann Ayiti pou al Ozetazini a m kwè se vòl Orlando avèk Miami. M kwè se 2 dènye vòl sa yo nou gen nan èpòt la. Orlando e Miami. E m ap pale la de yon viris ki kapab pwopaje. N ap pale bagay segonn konte, kounye a nou nan pawòl èdtan. M vle nou konprann sa. Dezyèm enfòmasyon m ap ba nou, e sa se toujou trè ofisyèlman, jous jounen jodi a m ap pale avèk nou, poko genyen okenn kote ann Ayiti ki ka akeyi on ka kowonaviris san n pa mete moun an danje. Evidaman, moun ki pale avè m nan, li pale avè m sou kouvè danonima. Li pa oblije di l konsa, men mwen, mwen konprann. E pa vle nou chaje do MSPP. Pase mwen fò m toujou jis nan sa m ap di a. M pa konnen kiyès nan nou k gade bidjè de la repiblik la. Nou konn gade bidjè a, lè y ap vote bidjè a? Ebyen se lè sa m ap di nou se yon bann betizè pwofesyonèl nou ye menm jan avèk otorite yo wi. Gade bidjè yo te bay palman an, gade bidjè yo te bay pou lasante nou tout la n ap konprann. Nou se gran timoun, n ap konprann. Ebyen bidjè yo te bay palman an, sètadi pou 29 senatè piske Guy Philippe nan prizon, 29 senatè, m pa sonje konbyen depite yo te ye, konbyen, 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 konbyen betizè pwofesyonèl yo te ye ankò? 100 konbyen? Donk son nou menm ki branche politik la byen pale m non, konbyen betizè pwofesyonèl nou te gen ki te di yo depite? Petèt on 130, on 140, m pa konnen non konbyen li egzakteman, m pa konn nonb la egzakteman paske Mateli te ogmante sou komin yo. Ebyen bidjè nou te bay pou mesye sa yo, li te plis ke bidjè nou te bay pou sante nou tout la. Sètadi sante nou tout la, li te mwens enpòtan ke konfò depite a senatè yo. Sètadi pandan n ap plenyen, n ap di MSPP pa ka fè travay la jan nou ta vle l fè l la, men MSPP pa gen mwayen pou l fè l. Mwen menm Fernando Estime si n al gade sou Twitter m n ap wè m te nan yon manifestasyon ann Ayiti. M pa al nan manifestasyon souvan. Manifestasyon an t ap fèt, sa gen yon semèn edmi oubyen mèkredi dènye, sa wi, mèkredi oubyen madi dènye, li t ap pase pou l ale devan sante piblik, sante piblik ki twouve li lè w soti pou w ale nan zòn Jeral Batay. Moun ki ann Ayiti konn ap sa m ap di a byen, lè w soti Kafou ki genyen 3 men an pou w ale an direksyon Jeral Batay.